Frè m ayisyen, yon ane k ap fini ak yon lòt k ap kòmanse ta dwe yon moman espwa pou bagay yo amelyore. Wi, yo gen pou yo amelyore. Paske n ap kontinye lite san nou pa bese lèbra. N ap batay pou sa k pou ou vin jwenn ou. Chak jou n ap travay di nan mitan tout difikilte yo, pou nou ini nou, pou n fini ak ying-yang ki divize nou yo. Nou bezwen bon jan inite. Inite ant rich ak pòv. Inite ant moun anwo ak moun anba. Inite ant moun po nwa ak moun po klè. Inite ant moun andeyò ak moun lavil. Inite ant dyaspora ak moun k ap viv ann Ayiti. An nou kole zepòl pou nou kwape abi ak vyolans k ap fèt sou frè nou ak sè nou. An nou yonn bay lòt akolad pou n pran wout pwogrè ak devlopman tout bon vre. Laprezidans ap swete tout moun yon jwaye Nwèl ak yon bon lane 2020.